Lapriyè pa gen chèn li pa kase, men frè m, ak li menm pa gen règ pou ta trase. Menm lè wout la vin pi fè nwa, men fò pa pèdi lafwa, ou dwe toujou priye. Yo, Roody, Richard pral vin la papa. Sa m te di w m ap fè a m ap fè l. Wi sa e sa w vle fè man? Sa w pa chanje lide w? M te gentan di w lè nèg la vini baz, fò m set up bi a pou m ba li frè. Met bagay ladan l pou m ba li, pou misye pa viv sou tè a ankò. Menm si m te nan plas ou man, m prefere ke m fè bagay yon lòt fason man. Oh! Pa gen chanje lide papa. Nèg la vin avanyè la, nèg la gentan fè tout pwogrè sa yo baz. E nèg la gen pwojè k ap vini. Nèg la gentan achte machin, achte kay. Nèg la gen 3 kay Ayiti man. Nèg la gon pakèt pwojè k ap vini. Bon, menm misye gon pwojè Miami la baz. Pisin devan, pisin dèyè. E pa ti kay non baz, 3 etaj. 3 etaj wi baz. Nèg la pa menm gen anpil tan fini. E pa dat nou la, n al lekòl, ebyen tan sa yo nou pèdi lekòl la pou granmesi. Chè, m pa wè l jan w wè l la non man. Yo, jan m wè l la w oblije wè l konsa. E n ap wè l a menm je frè. Ou wè misye se idòl fanmi an, misye se chouchou fanmi an baz. Misye tèt fanmi an papa, nou menm nou pa anyen non G. M sèmante 7 fwa, 77 fwa, 14 fwa, e premye fwa pou misye viv la baz. Misye prale. Antouka, kòm se sa w deside man, so. Nan pat la, ap bat li ansanm pou n fè pat tomat la frè. Wè frè. Hey, kouzen! Kouzen, sa k ap fèt? Gade misye, mesye! Kòman yo ye, nèg? Ah, bon, konnen nou la nan sal la, nan bay lòt kòmsi. Gade misye, mesye! Gen vyann wi, nèg. Ah, monchè, wè, wè vant mwen. Di non, men sa nèg fè, man. Monchè, nèg la, nèg la, ou konn kòman bagay yo ye, man. Bagay ap, tout bagay ap mache trè byen. Monchè, enpòtan, man. E nouvèl fanmi yo, man. Monchè, moun yo trè byen. Se voye salye nou. Mesye, fò n desann anba. Fò n desann, mesye. Monchè, kouzen, kote w wè sa, nou grenn byè la pran pou n pa wè. Anben, granmoun jere m non, man, jere m non. Mesye. Yo, kouzen, m pa pran wè ti man. M kontan wè w, papa. Yo, di m, man, sa w fè, man? M kontan wè nou. Sa fè lontan, baz. Nou rete lwen, mesye. Yeah, m konnen. M konn kòman bagay yo. Nèg pa ka ret chita, man. Nèg pa ka ret chita. Yeah, nèg pa ka ret chita. Mwen, m di w mwen, fò m rive, nèg. Fò m rive. Sa fè m di nou li enpòtan pou nou kole bò kote m, mesye. Ou konprann? Desten nou pa trase menm jan, men se rete kole. Ou konprann sitiyasyon peyi a, man. So, M konprann, m konnen. M konnen, m konnen. Men se pa dekouraje. Kòm m te toujou di w sa, man. M avè w, man. M avè w. M konnen, m konnen. Mèsi, mèsi. Bon, sa nèg regle menm, man? Tèt poze, frè. Tout bagay anfòm la? Ou konn fwa li ye. Kouz. Yon segonn. Frè, lapriyè pa gen chèn li pa kase, men frè m, ak li menm pa gen règ pou ta trase. E prensip, e prensip lavi a, mesye, e prensip lavi a. Se pa kesyon pa fè konfyans, men se prensip lavi a. Bondye, Bondye ba w li, ou sipoze beni non li pou sa, wè sa m di w. On nèg, e on nèg san parèy. Si m ka la jodi a, l ap fè tout pwogrè sa, granmoun. Prè de 2 kay Ayiti, man, kounye a m pral fè yon closing Miami, se Bondye, man, Bondye, granmoun, wè sa m di w, Bondye, man, Bondye. Bondye, sa m di w mesye, ba yo, ba yo, ba yo, se yon moun, se jan, jan, ba yo, Bondye travay misterye vre, wè sa m di w. So, sa vle di, jodi a e kou pa m, Bondye pa renmen m plis pase nou, so. Ba yo konsa yo ye menm. Mesye, byè a genlè nan pran gaz mesye. Ou pat manje ak ou te vini an menn? Mwen manje men, ou konnen m pa konn abitye bwè bagay sa yo. Ou pa konn di nèg la kwit bwè menn, paske nèg la genlè pa manje avan l te vini an baz. Son nèg la pran toujou sa pa nèg la, pa nèg la. Gade misye mesye. Frè, lapriyè pa gen chèn li pa kase, men frè m, ak li menm pa gen règ pou ta trase. Mesye ban m yon ti lèt. Ben! Ben, ban m yon ti lèt la. Mesye panse isi a la gen bèf la. Li pran pou ti bebe pa e byè moun ap bwè la. Sa se garanti, tretman pou vant, sekrè lavi, epi souf dead. On fwa li ye frè. Pa tande sa l di w la, l gentan vin la l ba w tout pwojè, pwogrè. Nou menm nou pa anyen. Anyen, anyen kwè dèk nou ba nou la. M respekte w tande papa. On fwa frè. Ah man. Kèt mesye m pa santi m byen non man. Fò m ale mesye. Kouz ou pran telefòn mwen ki te rete a. Monchè man, sorry man. Kouz pa pran sa lakay ou. Non monchè. Monchè man. Monchè, enben ok kouz. N a pale menn. Pa twouble menn. Yo! Sa m wè la? Poko janm sezi konsa non men. Pwazon sa pa konn nan rans a moun non frè. Menm si soti la vivan. Li konn sa lap priye men yon pwazon pete fyèl wi menn. 3 minit misye kaka wi baz. Se tout konplo sa nèg yo tap fè sou dom la? Ah malè a lòm ki se konfye a lòm. Se lèzòm ayisyen. Kwè lapriyè pa gen chèn li pa kase, frè m ak li menm pa gen hèn. Hey sa kap fèt sa kap fèt nou konn sa l ye deja sa se aktè pa w la Wisly mwen di mèsi avèk ou menm ki te pran tan w pou te kapab gade videyo sa m remèsye sa anpil map mande w yon grenn bagay pataje like share so gen anpil moun kap di hey apa m pa wè w lage videyo ankò sak pase èske nou bay vag ase nou tap byen fè l wè sa m di w la e moun yo mande èske nou bay vag mezanmi nou pa bay vag. Nou pa bay vag e te gon ti konfli antre Facebook e yo te vin delete paj Haitian Club Production nan. So nou apèn kreye yon lòt paj, ou menm ki potko follow nou sou Facebook deja e fè sa pou pa pèdi okenn videyo. Ou menm ki te follow nou deja, retounen fè sa ankò pase premyè paj la te delete. Nou pa tap janm fè sa mezanmi pou nou tap byen pou nou tap byen fèl konsa, nou tap byen pase, nou tap vibe epi pou nou rete konsa nou bay nou bay lege, nou pa ta nou pa tap fè sa, ou wè sa m di w la, retounen follow nou ankò e subscribe nou sou sou YouTube pou nou kapab lage pi bèl video toujou epi nap vin avèk pi bèl ide, nap vin avèk bagay plis pwofesyonèl toujou epi nou pral byen fèl. Ka trase.